Père, gloire au Fils, gloire au Saint-Esprit de Dieu. La paix et grâce de Dieu soient avec vous, mes frères et sœurs, amis fidèles dans le Seigneur. Jodi a nou kontan ankò pou n kapab rejwenn nou dèyè mikwo sa e dèyè menm chanèl sa ki se Anvi pou Syèl. Kite n pataje yon grenn vèsè ansanm avèk ou avan nou antre nan pwen fò a. Nan Women chapitre 10, le verset 13, Jezi, apot Pòl di sa Jezi Kris di l di, li di, Quiconque invoquera le nom du Seigneur sera sauvé. Nenpòt moun ki rele non Senyè a, li gen chans pou l sove. Nou santi nou kontan e kite n remèsye chak grenn abòne, chak grenn sipòtè ki toujou pran le swen pou tande e gade videyo nou yo, se yon favè, se yon gras. Ou menm ki fenk jwenn avèk chanèl lan, pa neglije abòne, se youn nan mwayen ke ou kapab ede nou, ankouraje nou pou nou kontinye fè travay lan. Paske nou di w objektif chanèl sa a, se pote levanjil bay tout moun. Sou chanèl sa a, w ap gen chans jwenn yon videyo lendi, yon videyo mèkredi, yon videyo vandredi. Se konsa orè chanèl lan bati. Ou toujou gentan konnen chak jou sa yo gen yon videyo de la pa de Anvi pou Syèl k ap rive sou ou. Kite n pran yon ti poz pou n kapab jwe entwo a, n ap tounen touswit. Nou retounen ankò, nou retounen, nou desann e wete chapo byen ba devan w pou n kapab pote pou ou de grenn vèsè. Jodi an, de grenn vèsè kle e nou konnen vèsè biblik chanèl sa a se Jan chapitre 3 le vèsè 16. Jan chapitre 3 le vèsè 16, li di nan fransè a, jan moun yo konnen lan, jan moun yo konnen lan, se konsa n ap di l pou ou. Li di, Car Dieu a tant aimé le monde, qu'il a donné son Fils unique, afin que croyant en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Bondye sitèlman renmen lèzòm, li voye sèl Pitit li an vin mouri pou nou sur le bois du Calvaire. E jodi a nou pral akonpanye l yon lòt grenn vèsè selon Apocalypse chapitre 20 le verset 15. Apocalypse chapitre 20 le verset 15, nou pral kore grenn vèsè ki se Jean 3, 16 la. Li di, Quiconque ne fut pas trouvé écrit dans le livre de vie fut jeté dans l'étang de feu. Quiconque ne fut pas trouvé écrit dans le livre de vie fut jeté dans l'étang de feu. Se de grenn vèsè sa yo nou pral pataje avè w maten an, nou pral fè yon ti dyalòg afin ke ou menm pafwa nou li se vre men nou pa konprann, nou tande nou pa konprann se vre. Men jodi an nou pral eksplike w de grenn vèsè sa yo. Fi a egi, nou pap fè videyo an tèlman long, ou konnen dènye limit nou fè videyo nou yo dire se 10 minit. Ebyen kite nou salye kèk grenn sipòtè ki toujou pran le swen pou ede chanèl Anvi pou Syèl la kapab avanse. Nou konn dezi chak grenn kretyen se pou yo kapab ale nan syèl, paske Kris pa fè nou pwomès tè ankò. Se dan ansyen tan yo te pwomèt Kanaran, men kounye a Kris pa pale nou de Kanaran. Li pwomèt nou syèl ki se nouvèl Jerizalèm nan. Kite m salye Elinor Toutan, zanmi pa m, kite m salye Top Anatis, m salye Master Jim, m salye Pastè Kalo, e m salye Frè Wilner Louis, m salye Frè Robenson, m salye Wilky, nou salye tout moun an jeneral, e nou pral kite espas kòmantè a ouvri, afen ke pou yon moun kapab kite yon kòmantè, e n ap pran 10 kòmantè chak fwa sou videyo nou. Ou menm ki ta anvi kòmantè w la pase nan videyo an, fè efò pou se dizyèm moun ki gentan kòmante nan videyo a. Gade videyo an jiska lafen pou w kapab konprann tout bagay nèt ke nou pral detaye pou ou nan videyo sa. Se yon videyo ki trè trè enpòtan, ki chaje anpil, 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 anpil leson. N ap antre touswit nan videyo nou kote nou sot li pou ou selon Jan chapitre 3 le vèsè 16. Li di Bondye sitèlman renmen lèzòm, li voye sèl pitit li an mouri pou l kapab vin sove nou. Aprè dezobeyisans Adan e Èv dan le jaden Dedenn, Dye nan amou l, li wè lòm pa ka pèdi. Li fè yon reyinyon nan syèl la avèk tout lè cheriben pou l jwenn yon moun pou ki asèpte vin retire lòm nan eta ke l ye a. Paske lòm pandye tèt anba, fòk gen yon moun pou ki vini vin pran pye lòm, pou redrese lòm moute vè Dye. Paske lòm pa ka pèdi, paske lòm kreye à l'image de Dieu. Ebyen, Kris li menm li asèpte pou l vin sou latè, vin chèche lòm ankò yon fwa. E se rezon sa a, anpil fwa, ou menm, ou plis pran plezi w nan mache nan lari griyen dan avèk jèn fi parèy ou, ou pa janm panse avèk sakrifis sa ki te fèt sou le bwa di Kalvè. Anpil fwa ou plis kite zanmi enfliyanse w al nan bwat de nwi, al danse pran plezi, ou bliye sakrifis sa. Men yon lè pran yon ti tan, pandan w chita leve zye w gade syèl la pou w poze yon kesyon, kiyès moun ki kreye bagay sa? Depi w fèt an 1900 jamè ou jwenn syèl la te la. Men w rive nan ane sa lè w jwenn syèl la toujou rete menm jan ke l te ye an. Men fè yon refleksyon. Nou mache anpil nan tout lari, nou vwayaje nan tout peyi se vre, men jamè panse avèk Kris ki te asèpte sakrifis sa a pou l vin ba l tèt li alakwa pou l sove mwen menm ansanm avèk ou. Sakrifis sa pa ka anven. Se sa k fè nan Matye 11, 28, li di, Venez à moi vous tous qui êtes chargés et fatigués, et je vous donnerai du repos. Kris ap chèche nou ankò pou mennen nou bay Papa l. Se rezon pou lakèl li ale nan Apokalip chapitre 20, le vèsè 15. Lè apot Jan nan lil de Patmòs kote yo jete l pou latèt levanjil. Se la Kris ba l mesaj sa pou l bay pèp la ankò. Li di nenpòt moun ki pa jwenn non yo ekri nan liv lavi sa, pa gen anyen yo pral fè ansanm avè w ki plis, se jete w nan dife. Gen anpil moun ki di lanfè pa egziste. Gen anpil moun ki di non depi yo fèt yo tande y ap pale de Jezi, Jezi, yo pa janm wè Jezi sa vini. Frè m, detwonpe w. Pran yon ti tan pou w panse, pran yon ti tan pou w reflechi. E ou menm ki te anndan legliz, ou kite yon senp ti pawòl fè w soti tounen nan mond lan, chèche aranje w. Si pastè an pa deside pou l al nan syèl, ou menm ranje koze w avèk Kris pou w al nan syèl. Li lè li tan pou n kapab konpwann levanjil. Kris vini pou l vin chèche tout moun. Li pa t vini vin chèche blan sèlman. Li pa t vini pou milat yo sèlman. Li pa t vini pou filozòf yo sèlman. Li vini pou lemond antye. Paske nou tout kreye a limaj de Dye. M vle nou konpwann. Vini Kris sou latè a se pa yon bagay konsa, se yon misyon trè espesyal ke l vin akonpli. Lè l fin akonpli misyon, li retounen, li di Jan konsa, men sa pou w di. Di nenpòt moun m te vini m vin chèche a, ki rejte m nan, depi non yo pa ekri nan liv de vi sa, se nan dife m pral fè yo lage yo. E dife sa, li p ap janm etenn. Kote dife pral manje w lajounen kou lannwit, vè pral ap pike w. Se yon kou di, se yon kou terib. Pou yon senp ti bagay nan mond lan, ou pa t vle kite, men twonpèt la sonnen, legliz anlve, epi ou rete. Frè m, zanmi m, m ta swete w pran san w, pran tan w pou panse de de grenn vèsè sa yo. Jan chapitre 3 le vèsè 16 e. Revelasyon, chapitre 20, le vèsè 15. Ou menm ki poko fè lapè avèk Kris, m ta swete w fè sa kounye a, pou pita pa pi tris pou ou. Bondye beni w, Bondye gade w, ke l kouvri w, ke l ouvè lespri w. N ap wè ankò pou yon lòt videyo. Tchaw! Tchenbe rèd pa moli.